Bonjour et bonsoir tout moun, bienvenue sur Dava Hairstyle. Alors merci a ou menm ki deja abòne ak chanèl la e ou menm ki pral fèl kounye a mwen di ou mèsi. Donk jan ou kapab wè nan kòmansman videyo a, mwen pral montre ou kòman ou kapab mete koulè nan yon peruk. E jan nou kap gade an la, peruk la se yon peruk ki deja itilize, ki abitye mete, se sof ke nou ta renmen chanje koulè la. Mwen mete l nan tèt yon moun pou nou ka wè vrèman ak kisa peruk la sanble, kòman l look. Donk se yon peruk ki natirèl e ki vrèman vrèman bèl, ou ka mete l pou nenpòt okazyon. Donk kisa n ap bezwen pou nou chanje koulè peruk sa? N ap bezwen koulè a an poud, epi n ap bezwen likid koulè lan, epi n ap bezwen elastik, kèk grenn elastik, epi yon pè gan. Donk m ap bwose l pou m ka seksyone cheve an. Paske se sèlman nan pwent mwen ta renmen ki genyen koulè lan, m pa ta renmen tout kò a pran koulè lan. Epi m divize cheve an an 5 pati pou m kapab gen yon pi bon rezilta. Kounye a m pral melanje poud lan ansanm ak likid lan. Mete tout. Ok. Epi m bat yo ansanm, m byen bat li pou l pa fè boul. Paske se li menm ki pral bay koulè sa m bezwen an. Ok, pran san nou pou nou bat li pou pa gen boul. Kounye a m pral kòmanse mete l. Mwen kòmanse dèyè paske m ta renmen dèyè a plis eklatan ke devan. Ok. Pa bliye m te di sèlman nan pwent lan m ap mete koulè lan. Donk nou kapab wè m ap pran san m pou m mete nan chak pati yo. Pou tout genyen, kote m ta renmen ki chanje koulè lan vrèman. Epi pa enkyete nou, se pa yon bagay ki difisil, jan n ap gade an la, se just w ap pran lamen, wi w ap mete. Ok. Mwen gentan mete nan 2. Sa fè 3. Ok, mwen ouvè l pou branch cheve a ka jwenn. Ok, sa se katriyèm nan. Donk, mwen apèn fin mete l nan 5 pati, mwen te divize yo. Epi jan nou kapab gade an la, koulè a kòmanse pran nan pwent cheve an. Ok, koulè sa yo vrèman pwisan. Mwen menm pa t bezwen l pou rete anpil tan, men ou menm si w bezwen l pou koulè a vrèman, vrèman briyan, ou ka kite l pou konbyen tan ou vle. Mwen menm p ap kite l pou anpil tan, se pou 5 minit sèlman. Ok. Donk, mwen pral retire l nan tèt moun nan pou m kapab kite cheve a fè yon ti repoze pou koulè a ka aji plis. Pandan 5 minit mwen te di nou an. Donk, apre 5 minit sa, mwen rense l. Mwen rense l avèk dlo sèlman. Se pou le moman. Mwen rense l, mwen byen rense l pou pa gen koulè ki rete nan cheve a ditou. Donk, pran san nou pou nou byen rense l. Ok. Donk, apre m fin rense l, men ak kisa l sanble, men m pa t bezwen pa m nan konsa, m te bezwen anlè a gon ti mawon tou piti, epi anba, nan pwent lan anba pou l yon ti jan jòn. Se sa k fè m ap mete yon ti koulè pi wo toujou, pi wo, m ap mete yon ti koulè pou l ka vin mawon. Paske m p ap kite l pou anpil tan, m p ap menm kite l pou 5 minit menm. Donk, m ap aplike l la kote m ta renmen ki yon ti jan mawon yo, epi pwent lan li menm l ap vin jòn. Paske l te gentan gen koulè deja, koulè k ajoute a vin fè l jòn. Donk mwen apèn fin mete kote m te bezwen ki genyen yo, mwen kite l pou 2 minit sèlman. 2 minit, epi kounye a m pral rense l. Mwen byen rense l, mwen retire tout kote gen koulè a nèt pou pa gen koulè ki rete nan cheve an. Ok, mwen byen lave l. Kòm nou konnen deja, koulè sa yo vrèman asechan, m ap itilize yon ti rens pou m kapab lave l. Pou l ka reyidrate. Ok. Donk, men cheve an. M ap penyen l. Pou pa gen ne ki rete, epi m re-rense l ankò. Mwen byen rense l kounye a, paske l te gen rens ladan l. Se sa k fè nou kapab wè l lage konsa. Men cheve an guys, nou wè jan li ye, li vrèman vrèman bèl. Men nou pa vrèman wè koulè a paske li ankò mouye. M pral tann li sèch pou nou kapab wè kòman li ye vrèman. Men antretan, m ap pwofite di mèsi a ou menm ki rive jiske la nan videyo a. Sa pwouve m vrèman ou te gen yon bagay pou aprann. Donk pa bliye kite yon kòmantè, like videyo a, epi pataje l avèk yon lòt zanmi. Epi si ou ta renmen ekri Dava e wè tout bèl pòs li yo, w ap jwenn li sou Facebook a Instagram sou menm non an. Men si ou ta renmen ekri nou sou WhatsApp tou, w ap jwenn nou nan nimewo ki afiche sou ekran. Donk n ap tann ou, mèt ekri nou. Donk guys, men rezilta mwen te espere jwenn nan. Donk se konsa menm mwen te vle l, pwent la yon ti jan jòn atire sou jòn, epi anlè a yon ti jan mawon, paske m pa t kite l pou anpil tan. Donk ou menm si ou ta renmen tout kò l jòn, ou ka kite l pou plis tan. Ok, donk si ou gen yon kesyon pa ezite poze m nan kòmantè la, epi n ap retwouve trè pwochènman nan yon lòt videyo sou menm chanèl sa. Donk bye guys, à la prochaine!